Ekri, televize e an liy. Platfòm 22 out vin prezante pèp la sa l genyen nan pwojè l pou pèp ayisyen an. Jodi a se 22 out. Tout moun konnen 22 out 1791 kisa esklav yo te fè. Men jodi a nou menm nou pran nesans on 22 out tou pou n al chanbade sistèm peze souse ke kolon yo mete anndan peyi a. Se sa k fè nou menm n ap di pèp ayisyen an batay la kòmanse paske pi gwo batay ki pral mennen an se platfòm 22 out. E n ap mande tout lòt regwoupman anndan peyi a rejwenn platfòm 22 out pou batay la kontinye. Paske jodi a lè n gade yon KPT ki gon etranje nan tèt li, bon m pap di etranje sèlman, li gon etidyan nan tèt li, k ap etidye nan peyi blan jodi a k ap dirije peyi Dayiti. E tout moun konnen batay Desalin mennen pou etranje pa pile sòl la. E nan sans sa a n ap di pèp ayisyen an, batay la ap long nan men nou. Paske lè kolon an dirèkteman ap dirije nou, nou menm nou konn sa pou n fè. Paske Desalin te di, revolisyon pa fèt nan pale anpil. Tout moun konnen nan kisa Desalin te di revolisyon fèt. Se sa fè jodi a, platfòm 22 out ap anonse peyi a, batay la lanse e nou pral chavire pouvwa ki gen kolon ki rele Laurent Saincy nan tèt li a, k ap souse peyi a. E n ap di, èske peyi a e chans li pa genyen ki fè se vòlè sèlman yo met nan tèt li? Yo met yon chèf lapolis nan tèt li ki se Vladimir Paraison. Kote an 2018, yon jij ki rele Dieuseul Dieunel Nimeran te mete manda dèyè l pou yon kagezon zam nan Senmak. Jodi a, n ap mande pèp ayisyen an, sa pou misye te fè zam sa yo? Èske se pou l te bay lapolis oubyen pou l te bay bandi? Pèsòn moun pa konnen kisa zam sa yo te regle. E n ap poze kesyon an, nou ta renmen konnen kote zam sa yo? E jodi a, yo pran misye, yo mete l nan tèt lapolis. Èske se rezilta yo bezwen? M pa konnen sa yo bezwen. Men kanmenm, pèp ayisyen se chans li pa gen pou yo toujou mete moun ki pa kredib nan tèt li. Nan sans sa a, m mande pèp ayisyen an, ann leve kanpe pou nou chavire CPT a ansanm avèk gouvènman kowonpi ki nan tèt li a. Mèsi bokou. E pòtpawòl platfòm 22 out. Nan peyi a, li bon pou yo, e sesi se ensekirite a ki te akouche yo, nou pral mete yon lòt ekip ki trè dinamik ki pral reponn avèk revandikasyon tout popilasyon an atravè peyi a, pou dyaspora a, pou tout moun kominote entènasyonal la pou yo santi yo alèz lè yo rantre ann Ayiti. Mèsi, mèsi laprès. Non pa m se Nicolas Pierre, kòdonatè jeneral Platfòm 22 out.